Jodi a mwen vin prezante nou StreamTech. StreamTech se yon konpayi ki spesyalize nan live video production and marketing. Ou ta renmen pwodwi pwòp show online pa w? Pa gen pwoblèm! Nou gen yon gwo studio la a nan Miami Gardens. E anplis, nou spesyalize tou nan live event tankou maryaj, konferans, fineray, private party, business launches. Sa fè kounye a kenbe telefòn nan men w pou ap filme, bagay sa yo pa alamòd ankò. Vin jwenn pwofesyonèl pou ede w. Rele nou kounye a nan 954 625 91 23 oubyen ale sou website nou nan www.streamtech.com pou lòt enfòmasyon ak sèvis. Hi, my name is Marston Sam, realtor with Index Realty. I'm determined to provide the best service for my client in all aspects. I work with sellers and buyers at all price points in Palm Beach County in South Florida. Real estate transactions are a very personal experience. This is the reason why I put myself in my client's shoes. I have a very hands-on approach to staging and getting listings 100% ready to hit the market. Attention to detail and timing, that is what sets successful listings apart. I always go above and beyond to quickly respond to my clients. I often hear from my clients after closing that they can't believe how easy the whole process was and that they couldn't have closed so smoothly without their dream team at Index Realty. I work closely with lenders, lawyers, and home inspectors to ensure a smooth transaction from the initial offer to closing. I do this because I love what I do, so as to make buying and selling real estate more of tailored concierge experience. Helping people is a passion of mine. It's what I do best. That's the Index difference. Kinan Caribbean Cuisine Takeout de West Palm Beach, Florida, pa pote non l pou gremesi. Se restoran pa w la menm k ap sèvi bon manje lakay tou lè jou. Nan 612 North Military Trail, West Palm Beach, Florida, se la pou pase vin pran bon jan poulè, taso, griyo, bouyon, pwason ak lòt pla au menu du jour pou kapab al byen manje. Rele 561 774 97 97, plase kòmann pa w. Kinan Caribbean Cuisine Takeout egalman fè manje sur commande pou tout okazyon. Rele 561 774 97 97, mande pou Flore Lene, manadjè k ap ba w sèvis kòmsadwa. Mesye dam ki abite nan West Palm Beach et les environs, la bonne cuisine haïtienne est à votre portée à Kinan Caribbean Cuisine Takeout ki chita nan 612 North Military Trail nan West Palm Beach, Florida. Telefòn 561 774 97 97, 561 774 97 97. Nan Kinan Caribbean Cuisine Takeout, gen bon manje, gen bon sèvis. Aprè w fin frape nan yon aksidan machin, glise, tonbe nan travay, pi gwo desizyon enpòtan w gen pou pran se chwazi yon avoka. Si w bezwen èd pou jwenn yon avoka ki gen eksperyans, matirite, konpetans, mwen, Pedro, m rekòmande w avoka Mackenny Augustin de Blaze Law Office nan Pompano, 130 North Flagler Avenue nan Pompano Beach, Florida. Nimewo telefòn ofis la se 954 388 53 00. Konsiltasyon gratis nan biwo avoka a. Sa vle di ou p ap depanse yon penny aprè w fin fè yon aksidan pou avoka a reprezante w. Rele avoka Mackenny Augustin nan 954 388 53 00 oubyen vizite l online nan www.blazelawoffice.com pou konn konbyen ka w la vo. Avoka Mackenly Augustin deja rekouvri plis ke yon milyon dola pou kliyan li yo anndan ofis li. Ou bezwen èd legal pou divòs, child support, alimony, pwoblèm imigrasyon? Wi, konsèy yon avoka enpòtan. Mackenly Augustin nan Blaze Law Office se chwa a. Ah, ou mande m poukisa? Because! Paske li se pitit kominote a, li gen eksperyans, li gen matirite, e l konpetan. Poukwa pa? 954 388 53 00. Jodi a mwen vin prezante nou StreamTech. StreamTech se yon konpayi ki spesyalize nan live video production and marketing. Ou ta renmen pwodwi pwòp show online pa w? Pa gen pwoblèm! Nou. Bonsoir, bonsoir. N ap salye tout moun ki ap branche. Nou salye odyans nou ki la jodi a pou la premyè fwa. Se, li pa t planifye, se a la dènyè minit. Mwen kore Miss Harris la, mwen di fò l vin nan emisyon sa a jodi a, paske lekòl ap ouvè. Se yon pwofesè nan middle school. Donk, mwen kwense l, li pa gen lòt chwa, li di wi. E nou deside rele kèlke zanmi, nou envite vin nan odyans lan, fanmi nou. Mwen di nou mèsi anpil pou prezans nou, paske se a la dènyè minit. E sa fè m santi ke nou kanpe dèyè m, nou ba m sipò. E mwen kontan, mwen remèsye nou pou prezans nou. E jodi a nou pote yon lòt emisyon pou ou. Avan menm ke nou kòmanse emisyon an, m ap mande nou pou nou sipòte sponsor mwen, ki se Blaise Law Office, avèk avoka Mackenley Augustin, ki tabli yo nan lakou Pompano, nan 130 North Flagler Avenue. Avoka Mackenley, depi ou fin fè yon aksidan, ou rele 911, lòt nimewo se 954 388 53 00. 954 388 53 00. Lòt sipòtè ke nou genyen se Trends Realty Florida, ki ap ba nou anpil sipò si ou bezwen achte yon kay kote ou pral rele l That's My Home. Fòk ou rele ajans sa, k ap ede w achte kay, k ap ede w achte building komèsyal, si ou vle fè biznis, si ou vle mete yo nan lwayaj, rele yo nan 954 546 0003. E ou kapab remake, sa fè kèk dimanch mwen sou plato StreamTech Studio. StreamTech, li fè live streaming pou nenpòt sa nou bezwen, anivèsè de maryaj, fèt, gradyasyon, batèm, kominyon, elatriye. Rele Patrick Pluviose nan 954 625 91 23. Jodi a ankò, mwen pote yon lòt emisyon pou nou, ansanm avèk Miss Marie Ketely Harris. Miss Mary Ketely Harris se yon pwofesè. Kalman, kalman. Mwen di nou byenvini, e konsa tou m ap di Miss Mary, byenvini nan emisyon Coin de Réflexion. Sa fè kèk jou nou rankontre, men se pou la premyè fwa ke nou gen yon chans pou nou fè emisyon ansanm. Donk, prezante w a odyans la, a moun ki anba live yo. Di yo plis de ou pou yo konnen tou ou sòti Okap City. Ok. Bonswa tout le monde. Non mwen se Marie Ketely Harris, li ban nou tout non an. Pou lekòl la, tout moun konnen se Miss Harris. Mwen soti Okap, mwen isit, mwen gen prèske 30 an isit. Epi mwen nan edikasyon. Mwen gen yon master nan edikasyon, epi mwen gen, mwen konnen Marlene, Merline fè mental health tou, paske mwen fè mental health, paske m gen yon mental health professional. So, mwen fè mental health tou. So, m konnen emisyon pa sou mental health, but tout sa yo gen anpil, ou konprann, yo gen anpil jan yo sanble, kon nou ka edikasyon, mental health. Yo mache ansanm paske, egzakteman. M sonje, bon, mwen konn al nan lekòl, al wè kliyan mwen yo, e gen youn nan lekòl yo, mwen toujou wè Miss Harris, mwen al nan klas li, mwen frape, e nou konn ap kominike, e li konn ap eksplike m kijan ke gen seri de paran, li gen difikilte pou l jwenn paran lè ke gen yon timoun ki nan pwoblèm. Se depi lè sa nou kòmanse pale de emisyon an, men nou pa t janm gen chans fè l. Se sa k fè dimanch dènye, mwen di l, w ap ret la semèn pwochèn, lekòl pral ouvè, n ap fè yon emisyon ansanm. Epi li te dakò, donk nou chita ansanm jodi a, nou vin pale sou enplikasyon paran yo nan edikasyon pitit yo. Paske nou konnen ann Ayiti, paran yo mwens enplike, rezon pou lakèl, paske tout timoun konnen sa yo sipoze fè, e pwofesè veye sou ou, sa vle di pwofesè a gen dwa al lakay ou, li pote plent, li gen dwa rele paran ou, li pote plent, tout moun ap veye sou ou paske se te yon vilaj ki t ap elve nou. Men isi se totalman diferan, e mwen rann mwen kont, mwen te fè de twa jou tou nan edikasyon, ke paran nou yo, yo vrèman poko byen konprann, m pa konn si w dakò avè m, ke yo sipoze enplike nan edikasyon timoun yo si yo vle timoun yo reyisi, paske peyi a, sistèm nan yon ti jan bay anpil pwoblèm, fòk ke ou konsantre, ou kanpe dèyè pitit ou pou ke pitit ou kapab reyisi lekòl. Donk, Miss Marie, nou pral fè yon ti pale pou ki rezon nou panse ke li enpòtan pou paran yo enplike yo nan edikasyon timoun yo. Ok. Miss Papin ou Miss Molène? Ou mèt rele m Molène. Molène. Nou, n ap pale de enplikasyon. Pou enplikasyon, menm si se kreyòl n ap pale, paske gen moun ki vrèman pa vrèman konprann kisa ki yon enplikasyon. E pou nou ka di an anglè a, se parental involvement. Kisa ki yon enplikasyon? Li jis definisyon ou tankou se yon moun ki vle enplike nan ede yon moun. Ou konprann? Nou di paran enplikasyon. So sa vle di paran kijan yo ka ede timoun yo. Nan edikasyon, and then se pi gwo pwoblèm lekòl yo genyen, nou pa konn kijan pou nou ede timoun yo. Ou konprann? Paske nou pa, sistèm isit lan ansanm avè sistèm Ayiti an, jan Miss Meline sot esplike, nou konnen yon quote ki di w, it take a whole village to raise a child. Tankou nou konnen Ayiti, vwazin nan leve w, ou li ka kale w, pwofesè a ka kale w, but isit se vrèman diferan. Isit, depi w ap pale timoun nan, de ou pral rele paran l, sa pa vrèman enteresan. But kijan paran ka enplike nan vi timoun nan? M ka di ke eseye premye jou lekòl la pou konnen exactly kisa timoun nan dwe fè, ki sistèm lekòl la itilize. Nou nan 2023, nou gen anpil paran ki pa konnen kijan pou yo itilize computer. Ou konprann? Tout county yo genyen sistèm pa yo. Broward County gen sistèm pa yo, Dade County gen sistèm pa yo. Paran yo te dwe eseye konprann kisa pou yo fè, ki kote pou yo ale pou yo ka kominike avè pwofesè lan. E tout pwoblèm nou genyen nan edikasyon paske paran pa janm kominike avè pwofesè. Yo wè sa pa vrèman enpòtan. Men, mwen panse, mwen kwè tout lekòl yo fè sa, yo fè oryantasyon kèlke semèn oubyen menm semèn avan lekòl ouvè. Mwen panse tou se yon bagay ki trè enpòtan lè gen oryantasyon pou paran yo al nan oryantasyon, pou al rankontre pwofesè, pou konnen ki moun ki pral deal avèk pitit ou. E antanke paran, pitit ou kapab gen yon abilite espesyal ke pwofesè a pa konnen, e ou menm ou kapab di, men pwen fò pitit mwen, ou si w wè l ap fè tèl bagay, ou dirije pwofesè a pou l konnen kijan pou l ede timoun nan. Mwen panse, tankou sa ou di a tou, nan moman oryantasyon, petèt, m pa konn si lekòl yo genyen l, yo gen yon moun ki pou eksplike yo, pinnacle, sistèm nan. Wi. Premye jou lekòl la, nou gen yon PowerPoint nou fè ansanm avèk paran yo. Nou esplike paran yo, men tout kote yo ka ale pou ede timoun nan. Si timoun nan gen devwa, paran an dwe konnen ki kote pou l ale, pou l wè si timoun nan gen devwa. And Pinnacle gen yon sistèm, m ap pale pou Broward County, m pa tèlman abitye avèk Dade County, eskize m, pou moun ki ap viv nan Broward County, Dade County yo. Pinnacle gen yon sistèm, depi ou mete non pwofesè lan, ou ka voye yon email dirèk bay pwofesè la. Paske kounye a ou konnen nou tout gen telefòn nou. So, dirèkteman kòmsi telefòn nan, ou resevwa email lan. So, si ou vle, gen moun ki pa vrèman high tech, yo pa konn kijan pou yo itilize teknoloji, yo ka toujou gen yon nimewo lekòl la pou la premyè fwa, paske nou bay tout nimewo premye jou lekòl lè nou fè meet and greet or nou gen, nou rankontre ansanm avè paran yo. Epi paran yo ta dwe konnen kijan pou yo kontakte pwofesè yo, jis pou yo ka eseye bezwen konnen si timoun yo gen devwa, paske yo toujou di yo pa gen devwa, ou konprann? Egzak. Donk, m panse Pinnacle la, se yon bagay ke mwen swete Miss Harris ap dakò avè m pou nou retounen sou plato a, paske fò paran an konnen. Paske aktyèlman la, menm yon field trip pou peye pou pitit ou, fò w ale nan Pinnacle. Si w bezwen mete lajan pou timoun nan sou kat lunch li, ou oblije rantre nan Pinnacle. E mwen konn gen de kliyan, kote ke m ap fè yon kontra avè yo pou ede timoun nan, pou ede paran an, epi paran an pa konnen sa k Pinnacle. li pa konnen si timoun nan gen devwa, si li pa gen devwa. Donk lè sa, gen de lè m konn oblije fè timoun nan li menm, se li menm k ap rantre nan sistèm nan pou l montre paran. E si se timoun nan k ap fè l, se si li ka di paran m pa gen devwa, li ka ba w manti. Donk m panse, sa w panse yon pwochèn fwa nou vini, ou rantre nan sistèm nan pou montre timoun, pou montre paran yo mach a swiv la. I loved it. Yeah, paske Pinnacle la, li vrèman enpòtan pou paran yo, sitou paran ayisyen nou yo, ki pa vrèman nan computer. Gen de lè nou kapab ekri mach a swiv ke Miss Harris pral gen pou bay, epi apre sa, nou kapab, pou yo konnen kijan pou yo antre. Èske n ap pran kesyon kounye a? Oh, m pa konnen si gen kesyon. Ebyen, ok, n ap pran kesyon Nelda a. Nelda, byenvini nan emisyon an. Bonswa. Mwen renmen emisyon an. Li trè enpòtan nan kominote an, espesyalman ayisyèn, ayisyen, kreyòl mòtiyè madouk. Eskize m. Rezon fè m twouve ke emisyon an enpòtan e paske sa ke n ap fè a, espesyalman when it relates to mental health, it's extremely important nan kominote kote ke gen anpil fwa yo panse ke mental health pa enpòtan oubyen nou pa ka pale de li. M pa konn si se paske pafwa jan ke kominote ayisyèn nan leve, nou wont o nou pè pou nou ta pale an tèm de mantal, I don't know how you say it, pwoblèm mantal. So, mèsi anpil pou prezantasyon sa. But kesyon ke m genyen se ke, an palan de Pinnacle, èske gen yon jan oubyen èske w gen yon sijesyon ke ou ka bay yon paran ki pa konnen kijan ke li ka rantre nan Pinnacle? Jan m te ka di sa san ke m pa parèt maledve, konsi si paran pa ekri oubyen l pa li, ki sijesyon ke w gen pou yon paran konsa? Paske pafwa sa prezante tou, paran ta vle ede timoun nan, men li pa gen posiblite, paske e pa senpleman lang lan ki pwoblèm nan non, ekri a li an gen dwa prezante tou, nou twouve sa nan milye nou an. M ap ba l repons pa m, epi apre m ap ba Miss Harris reponn. Mwen menm, sa ke m toujou konseye paran yo, nou pa konnen tout bagay. Menm si ou se yon medsen, ou se yon enjenyè, ou se yon avoka, nurse, nenpòt sa w ye, ou pa konn tout bagay. Se chak jou ke w ap aprann. M toujou di paran, si w pa konnen, ou sipoze chèche yon zanmi, yon fanmi ki pwòch avè w pou ki fè l pou ou. Paske ou p ap ka kwè nan pitit ou pou l di w ke li pa gen devwa. Ou pa kab kwè nan pitit ou pou l di w ke li fini pwojè a. Donk mwen menm se konsèy sa m konn bay paran yo, m pa konnen pou ou menm Miss Harris, kijan nou ede moun yo nan sans sa nan lekòl yo. Ok, pou m ka reponn kesyon Nelda. Tou. Li mande kijan paran an ka rantre nan Pinnacle. Gen yon ti trick paran yo pa konnen. Premye jou lekòl, tout timoun nan Broward County gen yon 06 number. Pa bliye sa. Mande li timoun nan, ban m 06 number la, ban m li la jodi a la. Sa se student number a? Yes. Ok. That's their student number. Lè w mande timoun nan 06 number a, ou menm, sa trè fasil, ou ekri l. Menm si timoun nan pa montre w, li pa montre w kijan pou antre, yon lòt moun. Pwofesè l yo toujou available. Nou tout nou toujou available. Lè m gen paran yo ki vini, yo pa konn kijan pou yo ale nan Pinnacle. M montre paran yo kijan pou yo ale, kijan pou yo voye email ban mwen. Bon, m pa menm bezwen email lan, gen de lè gen paran, sitou lè m jwenn paran ayisyen, m gen lòt nimewo m ka di ou mèt kontakte m dirèk. Ou konprann se ayisyèn nou ye, m di w mèt kontakte m dirèk, mwen menm m ap ede w, epi n ap bagay. Men se nan sans sa a, ou ka ale nan Pinnacle, and then depi ou gen nimewo sa a, lè w antre nan Pinnacle, w ap wè tout sa timoun nan, devwa l pa fè, devwa l gen pou li fè, pwojè l gen pou li fè, tout bagay list nan Pinnacle. But pou m di w byen, gen pwofesè, m ta di si pwofesè pa an òd tou, ou gen dwa pa wè yo jan ou ta dwe wè yo. Men si pwofesè an òd, tout bagay, sitou lè timoun nan manke devwa l, w ap wè l nan Pinnacle. Yeah. Se te yon bèl kesyon, mèsi Nelda. E rezon ke m panse li enpòtan pou paran yo enplike, sitou moun ki gen timoun ki nan middle school, ki vle di de laj 12 an jiska 14. Sa depan mwa timoun nan fèt la, gen ki konn gen 14 an tou. E li enpòtan pou antre nan Pinnacle paske Li enpòtan tou pou w an kontak ak paran paske gen timoun yo ki konn skip, ou fin depoze l lekòl la epi li monte yon lòt machin, oubyen li al nan yon kay ki vid nan katye a, oubyen li gen yon zanmi ki vin chèche l. Se sa k fè si w kapab rantre nan Pinnacle, mwen byen si ke w ap wè timoun nan absan e lekòl la li menm tou, l ap rele w. Yes. Gen yon sistèm, depi timoun nan absan oubyen li an reta, w ap resevwa yon call nan telefòn ou te mete an, otomatikman l ap di w tèl peryòd timoun nan absan oubyen li te tardy nan tèl peryòd. Ou konprann? So, eseye pou nou wè kijan si timoun nan pran bus, pou nou ka mennen yo, pou yo leve a lè, paske gen de lè nou konnen fò nou al travay, timoun yo al lekòl pou kò yo, epi gen de lè timoun yo konn pa menm vini menm, paran pa menm konn sa, e gen paran depi yo wè nimewo a, yo pa menm tcheke sou sa. Ou konprann, se pi gwo pwoblèm nan sa. Wi, paske m konn wè, ah, lekòl la k ap plede anmède m la, yo bouke rele, moun nan enève, li pa reponn telefòn nan, men l bliye si l gen yon timoun ki deyò, e ke nimewo sa depi l sonnen fò ta kouri pran l, paske ou pa konnen tou si pitit ou an pa gon bagay ki rive l. E mwen panse tou paran yo sipoze gen yon kontak serye avèk pwofesè pitit ou. Paske se ou menm ki manman timoun nan, se ou menm ki fè premye 3, 4 an yo avè l avan ke l antre nan kindergarten. Sa vle di ou konnen pitit ou. Si ou pa pale avèk pwofesè, a ki moun ou pral pale? A ki moun ou vle pale de pitit ou? E se pwofesè k pral di w, bon, m sonje m te konn di sa lè m te nan lekòl, m pa konnen si w dakò avè m, timoun nan ou gen andedan kay la, se pa li ki nan lekòl la. E mwen menm, a 100% m kanpe dèyè sa m di a. Gen anpil paran ki konn pa renmen lè w di sa, timoun ke ou gen anndan lakay la, se pa menm timoun sa ou gen nan lekòl la. Rezon pou lakèl? Li senp, se yon nouvo anviwònman. Lakay la, anviwònman l se kote paran ap di l non, ou pa ka fè sa, ou pa ka gade sa, ou gade televizyon twòp, ou fè sesi twòp. Men lè l nan lekòl la, li jwenn yon lòt mwayen pou l sosyalize. E sesi avèk de timoun ki nan menm laj avè l. So, kominikasyon yo pral menm. Sa y ap gade nan televizyon yo, yo menm, jwèt y ap jwe yo, yo menm. E sa, le pli souvan, gen anpil timoun, yo vin jwenn aksè pou yo fè ti dezòd nan lekòl, yo gen konpòtman ki disruptive, ki, m ap chèche mo a an kreyòl, kòmsi yo dezòd, y ap, mo a nan bouch mwen, li poko ka sòti. Yo fè lòt timoun pa ka swiv, yo gen de lè se yo menm ki clown nan klas la, fè timoun ri, epi yo pa fè devwa yo. Se sa fè mwen panse ke fò pa di yo pitit mwen se yon bon timoun, li p ap janm fè sa. Se pa paske l fè yon dezòd ki fè l pa yon bon timoun. Paske li nan laj nòmal pou l fè dezòd. Men fò l gen yon ankadreman, yon pòt ki ouvè, yon paran ki la, ki gen kominikasyon avèk tout moun ke li menm tou l ap frekante, sesi pwofesè li, e paran zanmi li, moun ki nan katye li, pou ke kounya a li konnen ke li gen yon konpòtman ke l sipoze gen lekòl la, paske paran l p ap tolere l. Li gen yon konpòtman ke l sipoze gen legliz la, paske yo p ap aksepte l. Mwen panse tout sa, m pa konnen kijan relasyon ou menm, èske sa, kòman sa ye pou ou avèk elèv ou yo, avèk paran yo? Èske w gen relasyon avèk tout paran timoun ki nan klas ou yo? Ebyen Marlène, sa m pral di w lan, w pral yon ti jan jwenn li yon ti jan chokan kòmsi sa m pral di w lan. Ou jwenn paran ayisyen yo, m pa konnen si se kilti, ou konnen jan nou rele culture shock. Paran ayisyen yo vrèman diferan. W pral di konsa ke nou konn Ayiti, depi w rele lakay, tout bagay ranje. Ou ka rele paran an, epi paran an di w ki plis pwoblèm nou gen se pwoblèm telefòn. Mwen menm, rules mwen, m toujou di timoun, ou pa gen dwa vin ansanm avè telefòn nan klas mwen, oubyen turn off your cell phone depi lè w vini. Oubyen nou gen yon baskèt, nou mete telefòn yo nan baskèt lan, m di aprè klas la ou pran telefòn nan. E ban m ba w yon ensidan, gen yon paran, yon lè m rele l, yon paran ayisyen, yon gason ayisyen ankò wi. M rele l, m di l, men sa pitit li di nan klas lan, poutèt yon timoun ki te pran telefòn li. Paran an plis concern about the phone. Wow. Tan pou l pale de sa timoun nan fè a. Ou konprann? Paske paran ayisyèn yo, timoun yo ki dirije yo. Ou konprann? Timoun yo dirije yo epi yo kite yo fè sa yo vle nan tout sa y ap fè. M pa konnen si se anglè a, kòmsi anpil paran pa pale anglè, epi timoun nan di l yon bagay, epi yo dakò ansanm avè tout sa timoun yo di. E si w gen timoun nan lekòl yo ki di men sa pwofesè a te fè. Yo plis kwè nan sa timoun nan di, ke pou yo kwè nan sa pwofesè a pral di a. E timoun yo, yo bon nan manti anpil. Oh, yo bon nan manti anpil. Anpil, I know that. Mwen menm, djòb mwen, m gen 22 zan nan edikasyon, m toujou di, sa k pase, m konnen timoun sa, li pa that smart, but li smart enough to put you in jail. Ou konprann? M toujou fè anpil atansyon ansanm avè l, paske yo ba w story, pitit mwen, story sa yo ba w la fò w kwè ladan l. Ou konprann? So, paran yo, sa paran yo ka fè, eseye tande pwofesè lan, pou nou konnen gen yon relasyon ansanm avè, kouwè nou di ke sijè a jodi a se enplikasyon nan edikasyon paran nan edikasyon timoun nan. Paske si paran an involve ansanm avè pwofesè a, we gonna have a good year. Ou konprann? Timoun nan grade li ap better. Oubyen timoun, akoz de paran pa vle tande sa ke w ap di, yo pa pran telefòn, kon w sot di talè an la, yo pa pran telefòn lè w rele. Ou gen dwa rele paran an, epi paran yo jis pa vrèman ap pral tande sa ke w ap pral di yo. So, si toutfwa nou menm paran ayisyen, nou rele pwofesè, epi lalwa rekòmande tou, ou gen 2 conference. Pa ane. Ou konprann? Ou dwe gen konferans avèk pwofesè a 2 fwa pou ane a. But gen moun ki pa konnen sa, but ou dwe ba, lalwa rekòmande w sa. Si timoun nan on straight A student, ou ka, ou still rele paran pou fè l konnen, oh, your daughter is doing great in school. Men si timoun nan toutfwa li pa, li gen yon pwoblèm, fò ou fè paran an konnen tou, paske lalwa tou, ou pa ka di paran an, timoun, oh, your daughter is failing, she have a F at the last minute. Ou pa ka di paran sa. Paske fò ou gen anpil kominikasyon pou montre kijan ou ka ede timoun nan. Sa, menm si nou pa t konnen sa, si paran pa t konnen sa, fò ou mande pwofesè a tou, kisa w fè ansanm avèk timoun nan si l fè yon F? Kijan w te try pou ede timoun nan? Ou konprann? Paske Ayisyen toujou pè pale avè moun. Ou konprann? Depi yo wè yon paran, yon pwofesè, sitou si yo wè yon pwofesè blan, eskize m, yo pè pale avè pwofesè a, non, paske se anglè moun ap pale, non. Mande yon moun ki pale kreyòl. Toujou gon moun ki pale kreyòl nan tout lekòl yo. Ou konprann? Nou mande sa. Men konferans avèk pwofesè yo, li vrèman enpòtan. Menm si timoun ou an gen yon bon grade, li gen dwa pa gen yon bon konpòteman. Sa vle di, epi tou li pa gen yon sèl pwofesè, paske m kwè yo gen special pou timoun ki nan elementary, yo gen electives nan middle school avèk high school. Fò w konnen ki jan pitit ou, li gen dwa nan home class la, menm pwofesè a, li pa fè dezòd ladan l. Tandike lè l rive nan arts, li bay anpil pwoblèm. Lè gen konferans lan, li pi bon pou tande tout son pwofesè yo, tout sa y ap di, epi ou menm kounye a, w ap poze kesyon, epi si gen yon bagay pou ranje ansanm avèk tèl pwofesè, w ap gen kontak li, imèl li, telefòn li, e lè sa a, w ap aranje l. E konferans lan tou, li bon pou timoun ki nan special education yo. E timoun ki gen lòt pwoblèm, ki gen lòt èd ke yo ba yo. Pa egzanp, timoun ki gen ADHD oubyen timoun ki nan spectrum nan, fò w konnen pwofesè a. Paske gen timoun ki nan high level, menm lè li fè otism, gen timoun ki ba. Men si ke ou pa chita, paske tou resamman mwen rankontre yon paran ki gen 2 timoun, men li mennen pi piti a ki gen 5 an vini, m ap fè admisyon an. Tandike pi gran an, ki deja gen, m kwè, 8 oubyen 9 an, li gen menm pwoblèm nan. Manman pa janm chèche èd pou li. Sa vle di a 8 oubyen 9 an, li poko konn byen li. Paske pou jiskaprezan m ap pale avè w la, manman still poko chèche èd pou li. Paske anpil fwa paran yo nye ke timoun nan gen yon pwoblèm. Fò nou mete nan tèt nou, nou tout pa menm. Si pitit entèl konsa, sa pa vle di pou pitit pa m nan pa konsa. Men erezman, nou nan yon peyi ki bay anpil opòtinite, kote ke sitou sistèm public school la, gen anpil èd pou timoun ki, bon, m ap tou di la, si w gen yon timoun ki special ed, li pi bon pou w mete l nan public school tan ke w mete l nan private school. Rezon, se paske public school la, yo gen plis resous. Yo depanse plis pou sa ke lekòl prive a. Donk gen anpil moun ki gen timoun ki gen special needs, yo pa chèche èd, yo kite timoun nan ap struggle, l ap goumen pou l wè si l a fè yon C, si l a fè yon D. Se pa fòt li, li pa gen èd. E ou menm ki paran, depi ou wè ke pitit ou ap struggle, l ap goumen, fòk ke gon bagay ki klike nan tèt ou. Ou pa ka kite l ap goumen, fò w chèche konnen, èske l pa konprann materyèl la, èske se vle l pa vle fè l. Epi de la w ap konnen si pou w chèche yon tutor pou li, si pou al kote pwofesè a, lè timoun yo nan IEP oubyen yo gen 504, yo ba yo plis tan pou yo pran egzamen yo, si timoun nan gen lakin nan matematik oubyen reading, yo vin pran timoun nan nan sal de klas la, yo fè yon 30 minit avè l. Si se yon timoun ki bezwen speech therapy, paske li pa ka pwononse lèt yo byen, son yo pa ka soti, y ap ede l. Men si nou ret chita, nou kite timoun nan ap goumen, epi paran ou menm w ap rele sou timoun nan, men ou pa ede l. Kote patisipasyon pa w, depi timoun nan pa fè bon mwayèn, se ke gon pwoblèm. Fò w chèche kote pwoblèm nan ye pou ede l rezoud pwoblèm nan. Ok. Oh, gen yon bagay m pa vle, èske sa nou, e sa k te pase, nou konnen nan odyans lan, Daïda te di yon bagay ki te trè enpòtan. Nan kominote ayisyèn nan, nou gen yon topik ki trè, kòmsi se yon tabou topik sa ye, nou pa vle kwè timoun nan gen yon pwoblèm. Ozetazini, mwen, e lè m antre Ozetazini, m konnen sa k rele ESE, timoun nan gen ADHD. Tout ADHD, ADD Ayiti, sa ba. Dezòd, ya. Sa ba ton. Se dezòd. Wi, timoun nan dezòd, ou pa kapab ak timoun sa. E se pa vre. Gen timoun, depi w parèt, premye jou lekòl lan, yo deja ba w IEP timoun nan, pou yo di w, ou gen Johnny, Johnny, you know, have a 504 plan. Timoun nan gon 504 plan, se konsa ou konnen yo gen 504, gen timoun ki just like, nan 504 plan nan, ou ka plis souvan jwenn timoun nan, li pa ka chita. Ou konprann? Donk, ou konnen Ayiti nan, donk ou gen vè ki fè w pa ka chita. Men, isit, se yon pwoblèm li ye. Ou konprann? Yo idantifye sa a, se yon pwoblèm. Paske paran ayisyen pa janm vle pou yo idantifye timoun yo, kòmsi pou yo montre ke timoun nan gen yon pwoblèm, pou yo ka evalye timoun nan. Ou konprann? Paske nou menm, jan ou sot esplike la a, ou di ke gen paran ki panse ke, oh, timoun li smart. No, you don't know your child. Ou konprann? Ou, oh, timoun nan, bon, pitit mwen li trè byen. Non, ou pa konnen si l konn li. I'm the reading teacher, I can tell you if your child know how to read. Ou konprann? Oh, mwen timoun mwen se bon timoun. Non, ou pa konn bagay konsa. Gen lè timoun nan gon ti pwoblèm lakay li, akoz de jan ke nou wont pou nou apre yo esplike nou kisa nou ka fè pou timoun nan, pou nou ede timoun nan. Paran ayisyen toujou wont sou topik sa a. Pou nou ka gade kijan, oh, m pa vle, sitou timoun nan klas yo toujou ap di, oh, son ti, ou, you a ESE student. Ou konprann? Non, ESE gen diferan kategori, ou konprann? Gen timoun ki ka ESE, timoun nan nan high level. Timoun nan ka super smart, men li gon pwoblèm. Timoun nan ka entelijan, men tout entelijan timoun nan entelijan an, li pa vle rete nan klas pou l fè devwa. E pandan lè w ba timoun sa yon tès, kill it. My son. My son was like that. When he was in fifth grade, third grade, li wè devwa te twò pa fasil pou li. Chak jou, l pale, l pale, l pale, depi li fini, li gen devwa la, l al fè devwa lòt timoun. Ou konprann? Epi l kite pa l. Ou konprann? But, lè l rive nan tès, level 5. Ou konprann? Le pli souvan, timoun ki fè ADHD yo, yo konn trè, trè entelijan. Se sa k fè yo anniye lè yo nan klas la, yo bored. Paske sa twò fasil pou yo. Donk, lè ou idantifye l, paran ayisyen yo panse se yon etikèt w ap mete sou pitit yo, se sa fè yo pa vle fè yo evalye timoun nan. Men timoun nan, lè ke ou idantifye l, mwen menm lè m ap pale avèk pwofesè yo, se mete kèk devwa an plis pou timoun nan nan yon baskèt, li konnen lè l fini li ka al pran l. Oubyen ou itilize l pou l ede lòt timoun, oubyen pou l fè lòt travay ke pwofesè a konn bezwen. Anpil timoun piti yo, yo renmen ede pwofesè yo. M panse se sa ki enpòtan, men paran ayisyen yo, yo pè etikèt la. Yo pè paske nan lespri pa yo, otomatikman se kòmsi se yon timoun ki fou. Paske nou menm tout definisyon nou de mental health se yon moun ki fou, ki fo, gen plizyè degre, plizyè nivo ladan l, men nou pa konnen yo, e sa koz ke pitit nou soufri de sa yo. Tou resamman, mwen rankontre yon dam ki di m, li gen 3 pitit, li di m, m gon yonn nan timoun mwen yo ki fou, se nan lari l ap mache. Men lè l di m mo a, mo a yon ti jan frape m fò, paske lè w di fou, kisa w vle di pa la? Paske ou nan yon gwo peyi, li t ap deja jwenn èd si w te chèche èd pou li. Men otomatikman, lòt moun ap pran tèt ou, yo kwè se yon moun k ap fè l, se fou l fou, kounye a pitit ou an vin pa benefisye anyen, e tandi ke gen timoun ki gen gwo pwoblèm epi yo arive granmoun, yo doktè, yo pwofesè, yo enjenyè, yo avoka, yo nan gwo pòs. Yo kapab sou medikaman, e konsa yo ka nan terapi tou. Men se opòtinite sa peyi a ban nou ki koz ke pitit nou yo kapab benefisye seri de avantaj ki genyen. Mwen byen kontan ou fin avè dènye mo avantaj. Ou t ap pale de lekòl prive and lekòl piblik. Piblik. Nou menm, dèske nou konnen Ayiti gen prive, mete anpil bagay pou nou. Lè nou rantre isit, nou toujou vle mete timoun nan nan lekòl prive. Pito mete timoun nan nan lekòl piblik ou a mete l nan lekòl prive. M fè piblik, m fè charter school and public school. Lekòl prive yo pa envesti nan timoun nan vrèman. Pa egzanp, lè w bezwen yon psychologist, yo toujou voye l nan lekòl piblik lan pou timoun nan al wè psychologist lan. Paske pou w ka di yon timoun, pwofesè pa ka di w timoun nan ADHD. First of all, timoun nan gen pou l al wè doktè l, soti nan doktè, epi ou gen yon psychologist ki pou evalye timoun nan pou l konnen si timoun nan ADHD. Oubyen l ka jis dezòd jodi an, l di, ok, m pral gate klas Miss Harris lan jodi an. Ou konprann? Paske yo fè sa gen de lè. Si w pa konn kijan pou dirije sa, ou menm, jodi a pa bon bon jou pou ou non. Ou konprann? Ou bezwen vin ak yon gwo bon, m pa konnen si se yon boutèy ou yon babankou pou vini. Ou konprann? Paske jan timoun yo, m pa konprann bagay sa lè yo antre nan klas ou, men pwoblèm ki rive, ou jwenn paran yo, yo pè etikèt sa w di an la. Gen timoun ou ka ede, anpil moun nou wè nan lari, anpil ga, paske ou konnen nou menm Ayisyen lè nou wè, ou wè dwòg ki fè l sa wi. Men se pa vrè. Ou konprann? Moun nan gen yon mental illness for so long. Li gen medikaman li te ka pran, epi li pa ka pran medikaman an paske paran yo pa vle ba timoun yo. M sonje premye ane m nan Broward School, premye ane in third grade, m gen yon elèv, m wè l toujou quiet, li pa janm di anyen. On jou m wè l moute sou tab la, m ap mande yo, sa pitit sa genyen la? Epi m find out, they say you gotta call the grandmother because he don't take his medication today. M di, oh, ok. Ou konprann paske si timoun nan pa pran medikaman yo, e nou menm nou pè bagay sa yo, nou pa vle pou yo timoun nan pran medikaman, tout bagay. Men tout gwo doktè, pwofesè, tout moun sa yo, Anpil ladan yo. Yo tout nan medikaman tou. Wi. Mwen menm sa ki enpòtan, m konprann pa vle bay timoun nan medikaman. Mwen toujou eseye senpatize m, enpatize m avèk paran an, paske m konprann rezon an, paske anpil fwa yo pa vle pou timoun nan depan de medikaman. Men, mwen menm lè m sijere l, konnen gon bezwen. Sa vle di terapi, m kab di paran, paran ka di m mwen pa vle medikaman ditou, mwen ka di ok, m ap kòmanse fè terapi avè l yon mwa, 2 mwa, men fòk kòmanse gen yon chanjman. Minit pa gen yon chanjman, mwen kòmanse di paran, paske Medicaid la li ba w yon lè pou terapi, li ba w yon nonb de tan, sa vle di m p ap ka wè l forever. Mwen kòmanse di ou bezwen kòmanse repanse bagay yo. Gen paran otomatikman, non ditou. Sonje m te gen yon timoun ki te nan first grade, li pa t vrèman konn li. Li te vrèman ap goumen. Mwen menm, lè m ap obsève l nan klas la, m konn vini nan klas la, m chita, l pa janm konnen si m la. L ap dòmi. Depi, li konn dòmi pou jiska 10 è. Depi l rive lekòl la, l ap dòmi. Li fatige, li pa fè anyen. Men kounye a, otomatikman, papa a, mwen t ap di l a manman an, epi papa a kontakte m, paske li pa gen bon grade, papa a vin di, bon, finalman, mwen vle eseye l. Yon semèn, si nou vle kwè m, kwè m, m al obsève l, nan mwen de mwa, li gentan konn li. Li, ou ka wè l chita. Sa vle di, ou rann ou kont ke timoun nan t ap soufri de pwoblèm nan. Li pa konn kijan pou l ede tèt li. Men si ou menm ki paran, fò w kapab analize, Fò w kapab obsève pou konnen ki lè ou sipoze pran yon desizyon pou ede pitit ou. E le pli souvan, doktè yo toujou di pa ba li l nan weekend, pa ba li l nan summer, just kite l fonksyone. Men pou lekòl la, depi grade timoun nan kòmanse ap tonbe, se lè sa a n ap fè yon sijesyon pou wè kijan pou yo ede timoun nan. E n ap salye tout moun ki anba live la avan menm ke nou kontinye. Epi nan 5 minit n ap pran kesyon. E nou di Rod, Francis, Doun, Rita, nou di tout moun sa yo byenvini nan emisyon an. E m ap raple nou tou, sponsor show a se Blaise Law Office avèk avoka Mackinley Augustin. E se Trans Florida Realty, ajan sa k ap ede nou achte kay, building komèsyal, si nou vle fè biznis, tanpri al sipòte yo nan non emisyon Coin de Réflexion. E nou menm ki la tou, mwen di nou byenvini ankò nan emisyon Coin de Réflexion. Nou fonksyone chak dimanch a 6 è. An nou fè on ti pale de kijan paran yo kapab asiste timoun yo lakay yo. E gen de lè timoun nan lakay la, l ap fè devwa nan salon an kote gwo televizyon an louvri an, oubyen kote mizik la ap jwe an, oubyen kote tout lòt timoun ap kouri monte desann. Li pa nòmal. Fòk nou kreye yon anviwònman kote timoun nan kapab chita, li konsantre. Menm si se yon biwo, ou kapab mete yon ti desk nan chanm li avèk yon chèz, oubyen nan yon kwen kèlkepa andedan kay la, pou l konnen ke la, lè m chita la, mwen konsantre. Paske sa k vin rive, se paran ki aprann timoun ki valè lekòl. Se ou ki ede timoun nan valorize sa k rele edikasyon. M pa konn si w fè eksperyans sa, si m wè 30 timoun nan yon semèn, mwen garanti w gen 25 k ap di m yo pa renmen lekòl. Pou ki rezon? Paske paran an pa ede yo valorize lekòl. Nou menm, anpil nan nou ki sòti Ayiti. Konbyen moun la ki sòti Ayiti? Yeah, pifò moun ki fèt Ayiti yo, se moun ki renmen lekòl. Man se paske nou te nan mizè anpil tou, men paran nou te valorize lekòl. Menm lè paran an pa t konn li, li tyen aske ou menm ou konn li. Menm lè paran an se on ti biznis li gen pou l vann, li tyen aske w al lekòl pwòp. Ou wè ou rive lekòl, ou wè yon timoun ki pa gen yon bon sant, ki pa byen abiye paske paran an pa veye sou pitit li. Ou pa ka pran yon timoun ou mete l, epi kounye a lè l kòmanse gen yon sant ki pa nòmal, lòt timoun pral anniye l, yo pral bully l, e sesi nou kapab wè nan rezo sosyo, gen anpil timoun ki tiye tèt yo, akoz ke lòt timoun ap nwi yo, ap di yo anpil bagay. Donk paran yo, mwen panse li enpòtan pou nou pran responsablite nou an men, veye sou timoun yo, sou devwa lekòl yo, e si timoun ap di w toutan m pa gen devwa, m pa gen devwa, ekri pwofesè an pou konnen sa k pase, gen, kounye a mwen yo pa ba l devwa vre non. Ok. Wi, m remake sa, yo pa bay devwa non. Ok. Bay devwa sa a, si m ale ansanm avè w, estudi. Ou gen sistèm lan, n ap pale de sistèm lekòl la, edikasyon menm. Ou gen pwofesè prensipal yo, lè yo soti nan meeting yo, tèt yo cho kon vèlan, k ap di w men sa pou fè, men sa pou fè. Devwa, tout devwa online kounye a. Web paper since COVID. COVID, I think, m pa konnen, COVID se yon bagay m ta di ki kraze. Anpil bagay, yeah. Bagay, ou konprann, tout kraze tout bagay, edikasyon vin chanje apre COVID. Nou tout bay devwa. Menm si timoun nan pa gen devwa, timoun nan gen yon bagay nan klas la li pa janm fin fè. Li gen, mwen menm toujou di yon timoun, ban m di w byen. Premye jou lekòl, ou konnen w byen, tout moun gen speech yo, m di ban m di w, I don't give extra credit. Okay? Miss Harris, I don't give extra credit. You're gonna do all your work here. Si w pa fè tout devwa, chita fè rès devwa. Imajine w extra credit, fò m al ba w yon lòt devwa. Epi lè m fin ba w lòt devwa, kisa l ye? Pou w al fè l, epi m al korije l ankò? Non, w ap al fin fè devwa m ba ou an, epi pou w ka kontinye. Ben, men, gen yon lòt bagay ou konnen, technology take over the world. That's the greatest weapon. And m ka di, it's the greatest tool, but it's the greatest weapon. Destroyer, you can say it, yes. Ou gen timoun nan, li gen 2 zan. 6 mwa. M pa menm mete 2 zan. 6 mwa. Se vre. Ou wè timoun nan, yo konn teknoloji trè byen. Men, m pa ka konprann, m di timoun yo sa nan klas mwen. Si w ka use yon Xbox, PS. PS5, or ou ka nan, you name it. Si w ka li instruction yo, ou ka li tou. Ou konprann? Ou jwenn timoun yo, yo pa konn li, men y ap li instruction how to get to that stage, how to get there. Grand Theft Auto, you know what I'm talking about. Grand Theft Auto, they playing this like it's no tomorrow. Ou konprann? Timoun nan konn tout bagay sa yo. Si w ka fè tout sa, ou ka li yo tou. Ou konprann? Or, ou ba timoun, tout timoun gen devwa. E nou gen plizyè tools pou timoun yo, paske sa depann de lekòl lan. Gen lekòl ki use Read 180, which is a great, I'm not a big fan, but Read 180, timoun nan, li kòmanse ansanm avèk timoun nan, tankou nou ta va di, tankou nan level alphabet, kòmsi pou timoun nan ap aprann son yo, paske se pwoblèm sa timoun nan gen. Timoun nan gen yon pwoblèm de son, li pa konn kijan pou l mete, ou konprann, the vowel, yo pa konnen tout bagay sa yo, se sa k fè ke timoun nan pa konn li. E m aprann ke lè m Ozetazini, kounye a yo pa anseye gramè ankò. Yes. You know, I'm not a language art teacher, but jan yo anseye gramè m wè bagay sa, timoun nan di w I'm is. You is? Sa sa. Kisa sa vle di? Ou konprann w ap di timoun nan, oh, yes. Ou konprann se kijan timoun nan yo pale lakay li, epi paran tou, mwen menm kòm yon paran, m bezwen pale anglè tou. Ou konprann, pitit mwen se teacher m tou. Ou konprann, tankou m gen pitit mwen, lè w tande m gen yon seri de lang timoun yo ap pale nan klas la, se nan bouch pitit mwen m aprann li tou. Pou mande sa sa vle di. Ou konprann? Those lingo, you have to know them. Yeah. You don't get motion. Non, men Miss Harris, you don't get. Men kounye a se kòd yo gen, wi. Yes. Kounye a yo gen anpil kòd. Yes. Ou menm ki yon paran, chèche konnen kòd, men l ap vini, men papa m ap vini kounye a, men tèl, chèche konnen kòd yo, paske se ak kòd yo itilize. Avan nou ale pli lwen, si ou se yon paran ou gon pitit ki ap jwe spò nan lekòl li, oubyen li nan band, li jwe yon enstriman kèlkonk, li nan koral, kòman fè ou mete yon timoun nan spò, ou pa janm yon jou al gade timoun nan k ap jwe? Paske sa pou w konprann, lè lòt paran chita, timoun nan ap wè lòt paran vin wè, li menm li gentan rann li kont ke li pa gen valè. Anpil fwa se nou ki fè timoun nou pa gen yon estime de soi ki wo, se nou menm ki koz estime de soi yo ba, yo pa gen self confidence paske nou pa ede yo build li. Mwen fè plizyè emisyon sou sa. Premye kote estime de soi timoun kòmanse, se paran ki ba li l. Lè, e m konnen nan kilti pa nou, paran nou yo pa fò ladan l. Kote paran ap di w, oh, mwen renmen w, ou bèl. Toujou ap di timoun, oh, rad sa fè w byen, gade, ou gen bèl zye, ou fè timoun nan santi ke li gen valè. Si w pa met sa yo ladan l depi l piti, lè l kòmanse rive nan laj pibète, ki se laj ki bay anpil pwoblèm nan, kounye a l ap konfi, li pa konn ki kote pou l kanpe, li pral chèche gwoup pou l afilye, e anpil fwa, yo afilye a move gwoup. Gwoup timoun k ap skip. E kounye a mwen vle raple nou, timoun ki kòmanse fimen, ki bwè, ki pran dwòg yo, se depi nan middle school. Pifò timoun yo, menm si yo pa kontinye fè l, yo teste l nan middle school. Sa se yon bagay ki klè. Pa twonpe tèt nou pou di pa m nan pa teste l, ban m pale avè l pou 2 minit, m a fè w konnen si l pa teste l ou pa. Paske li p ap janm di w. Men timoun yo konnen anpil de dwòg, yo konnen anpil, anpil, anpil enfòmasyon. Men ou menm ki paran, si w pa pale avè l. Tou dènyèman, mwen te gen yon timoun, sa gen 2 zan, timoun yo te vini avèk yon brownie. Nou konn brownie ki lace avèk marijuana. Li nan middle school, li gen 8 an. Li menm, kliyan pa m nan, paran l te gentan pale l de tout bagay sa yo. Fè rechèch, montre l yo sou entènèt. Lè timoun yo ofri l, li pa t pran. Tandi ke lòt zanmi yo ki te pran, se lanbilans ki vin chèche yo nan lekòl la. Paske yo piti, nou pa konn ki, e timoun sa tou, ou pa konnen kote l jwenn brownie an, l kab se paran l ki fè l, epi yo pa sere l, li menm li pa konnen podyab, li pran l, epi l ap separe a zanmi l, l ap ba yo. Gen anpil malè deyò a, donk paran yo, se devwa pa nou, pou se nou menm ki kreye fondasyon pitit nou. Pa kite se entènèt la, mwen pa di pa kite timoun nan jwe, men fò w kontwole l, ou pa ka gen yon timoun du matin au soir li nan video game, ou pa kapab gen yon timoun du matin au soir li nan telefòn li. Ou kapab kite l, men fò w fè l pran yon ti break, yon dezèdtan. Fè l li, paske lè timoun nan li, sa ouvri entelijans li, sa eksploze vokabilè li, li kapab se yon timoun ki ka vin ekri yon liv pi devan. Men si ou menm ki paran, ou pa pran sa an chaj, ou kite timoun nan ap leve tèt li pou kont li, ou kite se yon computer, yon telefòn, yon game k ap leve pitit ou, ou vrèman nan erè. E m panse ke ou pa rann ou kont de ki responsablite w antanke paran. Paske si ou chwazi, ou deside fè yon timoun, m pa konnen si se pou jan ayisyen yo konn di pou bourik fè timoun pou do l poze. Si se sa, ou vrèman nan erè, sitou nan peyi sa a, sitou nan sosyete sa a, sitou nan sistèm sa a, si w pa kanpe pou dèyè pitit ou, pou sipòte l a 100 pou 100, w ap pèdi timoun nan, ou pral kriye paske li pral nan dwòg, ou pral kriye paske li pral nan goumen nan lari, l ap gen zam, yo pral arete l. E kounye a, timoun yo tèlman kòmanse ap gade yon bann bagay nan rezo sosyo, men manyen yo konn ap manyen lòt timoun. Sa vle di yo fè sa nan lekòl. E mwen sezi, m byen etone, m gon timoun ki vin wè m, yon ti gason ki gen 10 an. Men mwen menm fò m poze kesyon an lè m ap fè admisyon an. Lè m poze kesyon ki gen rapò avè SEX, li di m wi, m sezi. M di sa sa vle di? Ki kote? Nan lekòl la. Kibò? Paske m sezi, 10 an, kòman ou fè gentan nan SEX? Èske paran pa gentan fè, paske li se yon monn ki frajil. Se sa fè mwen di nou, kit pitit ou se yon ti gason, kit pitit ou pa, ou pa kapab di yo pa m nan se ti gason. Ayisyen gen tandans sa, ou lage ti gason an pou l fè sa l vle. Se pou sa k fè anpil, anpil gason ayisyen, yo ka gen konbyen mennaj, konbyen pitit deyò ke yo pa janm pran swen l, yo panse se yon bagay macho man. Mwen wè l tankou yon moun ki iresponsab. Paske ou pa ka lage yon bann timoun, epi ou pa janm leve le petit doigt menm pou pran swen de li, menm pou chèche konnen kiyès li ye, pou pale avè l. Donk, Miss Mary, m pa konn si w gen yon dènye bagay oubyen si n ap pran kesyon, paske mwen wè lè a rive. Yeah, e topik sa a, se yon topik ki tèlman anpil, ou ka pran anpil tan, m tande w t ap pale de lire, menm si nou fè timoun yo lire pou 30 minit chak jou, 30 minit lan, lè w pran tout 30 minit sa yo ou akimile yo, yo anpil. Ou konprann? Chak jou yo vin lakay yo, paske nou menm, gon bagay paran yo fè, yo achte yon pè tenis pou yon timoun pou 350 dola, yo pa peye yon tutoring. Pou li, yeah. Yeah. 350 dola oubyen ba, achte gwo tenis pi chè, jis mete 350 dola. Ou konprann? Sa k pi enpòtan, eseye premye jou lekòl lan, gade pou nou wè, paske nou gen dwa pa konnen si nou ka kalifye pou tutoring. Free tutoring. Tout lekòl yo toujou gen free tutoring. Sa depan de konbyen kòb ou fè pou ane an. Menm si ou panse ou fè twòp kòb pou ane an, ou konprann, yo ka still kalifye pou free tutoring. Ou konprann? Lè lekòl Sa enpòtan. Sa trè enpòtan, al tcheke pou nou wè. Epi, si nou gen yon timoun tou ki te gen yon IEP, gen paran ki konprann sa yon IEP vle di. E eseye konnen the next year, ki sa exactly, ki goal timoun nan. Se yon sèl bagay paran yo pa menm konnen. Ou ka chita nan yon meeting pou prèske 2 zè tan, ou pa menm konn sa ki IEP meeting lan. Le plus souvent, si paran nan travay, you on the phone, w ap fè meeting ansanm avèk paran, ou pa konn ki goal timoun nan. Goal lan, e pa sèl nan klas lan nou travay avèk timoun nan. Fò w travay avèk timoun nan lakay lan tou. Epi lè timoun nan li, paske m wè kounye a la, timoun yo pa li hard book, hard cover book anymore. Menm si se nan telefòn yo, paske yo gen digital books, yo li yon liv, menm si w pa konn anyen, fè tankou paran ayisyen lontan yo. Eksplike. Kisa story yo sot li a? Kisa yo ye? Kisa bagay la te ye? Menm si w pa pale, timoun nan pral ba w yon istwa ki pa fè sans. Ki pa fè sans, egzakteman. Ou konprann? W ap pral wè l pa fè sans. E kisa Jak te fè lè l te fè sa? Men kisa k rele main idea, supporting detail. You ask supporting detail. And the main idea, w ap mande yo, ou konprann? Oh, e kilè Jak te retounen? Aprè, kisa yo te vin fè? Konklizyon, ou bay konklizyon la. Egzakteman. Ou konprann? Kisa yo te vin fè lè, aprè tout goumen sa yo? Ou konprann? Tout moun konnen tout story ou ka fè pou timoun yo, ou konprann? E se pou nou wè, pou nou ka enplike, kòmsi pou nou involve nan vi timoun yo. E pa achte kòmsi rad, m konnen nou panse yo middle school, this year, timoun yo ap achte wig pou 300 konbyen dola, 500 konbyen dola, epi timoun nan zong li melon pi long pase zong mwen. Ou konprann? Yon timoun nan middle school, cheve l ble. Come on, parents, ayisyen nou ye, pa twò Americanized. Kòmsi m santi ke paran ayisyen an, ou pa believe sa, ou pral panse ke ansyen paran ayisyen nou te konnen yo. Nan lekòl, the school system, paran ayisyen an, m pa, it's bad when I'm gonna say that, but for my student, m ka jwenn paran ayisyen ki pi pa involved. Jan w esplike, timoun nan nan band, timoun nan tout bagay. Why ou pa janm la? Wi, nou travay, nou dwe travay. But eseye chache yon jou pou nou wè si nou te ka vini, pou nou wè kijan nou te ka involve nan vi timoun yo. Avan nou pran kesyon, m ap li kòmantè yon moun ki anba live la ki di wi, l ap pale de timoun ki lekòl, need support from parents in school age till adulthood. A parent once said, "You're closer to friends than family." Yeah, the support, love that I've received through some of the lows and highs have been from friends and others. Go to the games, support the kids. Vanessa fè yon pwen ki ekstrèmeman enpòtan. Se sa k fè lè timoun yo rive nan laj pibète, n ap retounen ladan paske se laj sa ki ekstrèmeman frajil. Lè ke antanke paran ou pa kanpe dèyè timoun nan, ou pa sipòte l, ou pa pale avè l, ou pa konnen ki santiman l, ki emosyon, paske anpil fwa paran an panse ke timoun nan pa gen santiman. Kòman l fè, bon se yon moun li ye. Si w di l pa gen santiman, sa vle di ou konsidere l pa yon moun. Men si timoun nan gen santiman, ou sipoze tande santiman l, pou w chèche konprann li, ou gen dwa pa dakò avè l, men fò w konprann ide l, sa k ap soti nan li, sa k ap travèse l. Lè ke ou pa te la depi piti, pa gen koneksyon, timoun nan sot lekòl, ou pa janm mande l sa k pase lekòl la, ou pa konn anyen. Poukisa lè l rive nan laj 13, 14 an, kote kounye a l pral chèche gon ti mennaj, se lè sa w panse ou pral vin pou dirije. Ou pa gen anyen w ap dirije la. Paske mennaj la w di w pa genyen la, mwen garanti w, a 100 pou 100 li still genyen l. Li chèche yon lòt mwayen pou l kominike avè l. Se sa fè anpil fwa timoun yo, nan laj sa yo, nou wè se plis zanmi. Paske pa t gen yon koneksyon, koneksyon pa t fèt okòmansman. Se pa yon bagay ki difisil pou fè koneksyon, se jis chita pale avèk timoun nan. Gen yon tan ou kapab rele l quality time, family time. Mwen konsidere tout paran mwen ap wè ki gen timoun. Gen yon jou nan semèn nan, menm si se 1 è de tan, m pa konn se yon vandredi, samdi, dimanch, ou fè l a pitit ou. Tout game de kote, tout televizyon, tout telefòn, lè sa a, nou ka fè plizyè bagay nan èdtan sa a. Nou kapab gade yon movie, nou kapab se yon meeting nou fè antre nou, nou pale, tout moun di kisa yo pa t renmen, manmi ou fè m lave veso chak jou, m pa renmen sa, m bezwen èd wi, manmi m pa renmen netwaye tou, fè entèl fè l tou. Nou diskite l nan meeting nan, sa fè pitit ou vin gen yon rapò ki pi sere ansanm avèk ou. Mèsi Vanessa pou kòmantè sa a, e si gen moun nan asanble a, nan odyans lan ki gen yon kesyon, n ap byen kontan pran l avan ke nou fini emisyon an. Oh, bon, lè nou gade nan, eskize m wi, nan piblik la, nou gen yon pwofesè la nan piblik la tou. Ou konprann, èske ou gen kesyon pou piblik la? Tout sa m te ka di w di tout. Kiyès ladan yo? Tout kesyon, paske byen ke m nan de. Ka gen youn ki pi enpòtan. Byen ke m nan de, men toujou de bwa yo se toujou menm bagay la. Yeah. Men pou Pinnacle lan, sa vrèman, yeah, pou Pinnacle lan sa vrèman enteresan paske se yon, lè lekòl ouvè la, yon semèn, tankou m kwè mèkredi ou jedi, paran vle vin nan lekòl kote m ye an pou yo vin aprann Pinnacle la. Depi avan lekòl kòmanse. Si yo bezwen extra help, wi gen lekòl la, yon bagay ki rele CIS, Community Involvement Service, ki toujou available pou yo tou, pou montre yo, aprann yo sa. Donk sa vrèman enpòtan sèjousi. Trè enpòtan. Avèk teknoloji, sa vle di, paran yo pa gen tan. Menm nan travay, de telefòn yo ka tcheke tout sa k ap pase. Se vre. Yo al jwenn timoun nan. Paske anpil paran kote m ye an ap travay de djòb. Sou mwen, m travay nan kominote ayisyèn nan menm, menm, menm. M nan Toussaint Louverture Elementary School. So, m konn sa k ap pase egzakteman nan kominote ayisyèn nan. Ok. Mèsi pou kòmantè sa a. Si gen lòt moun, pa gen lòt kesyon, lòt kòmantè, ebyen, ankò m ap mande nou pou nou sipòte sponsor mwen, ki se Blaise Law Office avèk avoka Mackenley Augustin. Rele yo nan 954 388 53 00. E nouvo sponsor ke nou genyen ankò se Trans Florida Realty. Si w bezwen achte kay, si w bezwen achte gwo building pou w kapab fè biznis, rele yo nan 954 546 0003. E sonje nou sou plato StreamTech, nou tout ki chita la, tout moun ki anba live la. Si nou gen bezwen stream live pou yo stream yon fèt ke n ap fè, yon maryaj, yon antèman, yon gradyasyon, nenpòt sa li ye a, rele Patrick Pluviose nan 954 6, m toujou ap bliye nimewo Patrick la wi, 625 91 23. E Miss Harris, mwen di w yon gwo mèsi, mèsi dèske ou te aksepte envitasyon an, ou te reponn. Èske nou vle Miss Harris vini avèk Pinnacle la pou nou? Li enpòtan, nou bezwen Pinnacle. Next time, Moline, nou te pale avèk Patrick sou sa, paske nou di Clever, paske se, gen yon app ki rele Clever. Clever se la l gen, m pa konn di l gen 50 app ladan l, nan platfòm sa a, ou konnen lè w ouvè Clever, se la tout app yo ye. Ou konprann, Pinnacle, Gradebook, everything in Clever. So, m ka montre nou next time kijan pou nou navigate pou app yo, kijan pou nou tcheke tout afè timoun yo online. Èske n ap ka fè l lòt dimanch? Lòt dimanch? Ah, Miss Harris sa pral ban mwen kenbe nan men la, l ap reflechi. Paske lendi se lekòl. Oh, petèt sa ka fèt, lendi se lekòl, ou konprann? Mwen menm. Yeah, m konprann, m konprann. M konprann. Sa pa yon pwoblèm paske mwen menm m anvi pou paran yo konnen sa, paske se pi gwo pwoblèm nou gen nan lekòl lan. E se vre. Ou konprann, akoz de paran yo pa konn kisa pou yo fè, gen de lè yo di, m pa konn kisa pou m fè, Miss Harris. Si nou pa konn kisa pou nou fè, rele pwofesè yo. Pale ak pwofesè yo. M konnen nou pa gen imèl jan timoun yo tout lajounen. Fè timoun nan, se nou k fè timoun yo. Ou konprann, se jan nou konn di Ayiti, se je nou yo ye, ou konprann? Fè yo voye imèl la. Pa fè tankou yo tout non, paske gen nan yo k ap di w pwofesè a di w lòt bagay wi. Si yo vini nan lekòl la. Padon? Si yo vini. Oh wi, lè w gen yon reyinyon avèk yon pwofesè, tout pwofesè w ap rankontre 6 pwofesè. Yo pa janm fè yon sèl pwofesè. Lè w gen, toujou eseye pou nou wè, paske m di nou, lalwa rekòmande 2 conference. Ou konprann? Nan 2 konferans sa yo, menm si se yon fwa ou rankontre pwofesè a, ou konprann? Paske fò ou tcheke, paske se konsa ou montre pwofesè a ou involve. And ba timoun nan jan nou montre l lan, timoun nan gen plis valè nan je pwofesè sa. Exactement, yep. Paran timoun sa pa jwe, se sa nou di, oh Johnny, mom don't play. Ou konprann? Se sa nou toujou ap di, oh, call mom, you got everything under control. Yeah, that's right. So, rele pwofesè an pou nou konnen, menm si ou konnen pitit ou yon bon timoun, ou pale de sa, nou toujou, timoun nan nou gen lakay nou an, se yon lòt timoun li ye. Ou wè l a inifòm, li vini, tout vant li deyò, epi l mete kalite ti bout pantalon, ou konprann, fò nou tcheke sa yo tou, paske Bon, bagay sa, yo fè sa anpil. Bagay sa, nou pa ka rive touche l, paske mwen chak tan mwen antre nan lekòl, m vrèman etone, e sesi gen anpil timoun de paran ayisyen ki vrèman fè m sezi, m choke, paske m wè nou vrèman kite timoun yo fè twòp, twòp ti deriv, paske fòk gen yon pwotokòl, timoun nan al lekòl, se pa menm rad la w al sou beach la pou vin lekòl avè l, gon jan pou w ye pou moun, paske sonje ke premye enpresyon an se li k tout, ou pa ka parèt nenpòt ki jan, nenpòt kote, chak kote gen yon jan pou w vini, li trè trè enpòtan. Donk se te ti emisyon sa a nou te pote pou ou jodi a, mwen byen kontan te gen odyans la, a la dènyè minit, tout moun yo nou wè la, se a la dènyè minit lendi mwen tèks, mwen tèks, mwen rele, epi se moun ki toujou kanpe dèyè do m, yo di m wi y ap la, vrèman mwen kontan pou yon premyè fwa, e se rèv mwen sa, nou wè la bòn k ap ri anpil dèyè avèk Ruth, tout moun sa yo konnen se sa ke m ta renmen fè yon jou pou n gen emisyon yon fwa pa mwa avèk yon asanble, kote nou ap pale de diferan sijè, sitou sa yo ki gen rapò avèk sante mantal pou kapab ede kominote nou an. Nelda pa vle Nelda ale paske fò m remèsye Nelda ke m pa rankontre twò lontan, men se tout sa nou gen anpil bagay nou pral itilize jodi a nan ti goute ke ki gen rapò avè Nelda, li te ofri, li te di men sa m ap bay. E nou gen tou pate ki soti nan Grace Bakery ki nan Pompano. E Nou gen Patrick ki ofri nou studio sa a. Tankou se lakay mwen, m fè sa m vle ladan, jan m vle, lè m vle. M toujou di se gras Bondye. Donk, Patrick Pluviose, se mèt Stream Tech, si nou bezwen èd pou li live stream, si nou vle fè yon emisyon la, nou vle fè yon interview la, nou kapab rele l, epi n ap jwenn aksè pou nou fè sa. Ankò, mwen di tout moun mèsi pou prezans nou, e mèsi ankò, Miss Harris, mwen te kontan wè avè w. Donk, mwen gen enpresyon tout moun ap ret tann ou pou bay Pinnacle avè lòt la ou sot di a. Clever. Yeah. Ok, well, mwen di w mèsi tou paske w te envite m nan emisyon an, Marlène. Mwen byen kontan, sitou ou konnen lè se edikasyon n ap pale, ou konprann, nan peyi nou, ou konnen sa trè enpòtan. Ou konprann, edikasyon mennen nou lwen, ou konprann, li retire nou nan povrete, paske m kwè nan sa, paske edikasyon se tou. Yeah. Tout tip de edikasyon, edikasyon familyal, fò nou sonje, sa fè nou te vle fè emisyon an, pou nou pa jis lage timoun yo nan lari an, lage yo nan lekòl lan, epi nou pa konnen anyen de yo ankò. Ou kapab gen yon granmoun ki gen yon timoun ki pral nan kolèj, ou mande l nan ki kolèj timoun nan prale, li di w li pa konnen. Yeah, ou pa konnen. Se vrèman terib. Gen seri de bagay w ap aprann, ou di, men sa, kòman ou fè gon timoun ki rete anndan kay ou, li pral nan kolèj, ou pa konnen, kòman ou fè pa konnen? Ou gen dwa pa konnen kote kolèj la ye, men fò w ta ka ban m non an oubyen vil la. Men ou pa ka, ou pa konnen anyen ditou. Donk, mwen di nou mèsi ankò pou prezans nou. Miss Harris, n ap retounen ankò. Men ou di kolèj, kolèj se yon gwo bagay, men e moun k ap pral mennen timoun nan lekòl chak jou? Yo pa konn non an. Sa pi grav toujou. Sa pi grav toujou. Donk, li enpòtan si nou fè yon timoun, nou gen yon timoun, nou pa ka jis lage l konsa. Paske siksè pitit ou depan de ou menm paran. Defèt pitit ou, echèk pitit ou, depan de ou menm tou. Non, emisyon an fini, nou ap fè yon ti pale. Nou ap fè yon ti pale. Donk, yeah, siksè timoun nan, ou gen yon timoun ki vin doktè, se paske w te kanpe dèyè l. Ou gen yon timoun ki vin pwofesè, se paske w te kanpe dèyè l. Bon, yo di m stop, stop, stop. Yeah, pale, m byen kontan. Mwen byen kontan ou te envite mwen nan emisyon an. Fò n fè lòt la.